La littérature vient du grec bios, logos. La littérature vient du grec pinios. Nou wè kote nèg yo sot avèk yo la. Fon ti kite liv la, vini m voye w jwe yon bòlèt pou mwen. 05 50 pou 100 goud. Epi marye 05 pa 44. Odè a kraze bòlèt la. M ta dwe met yon ti 12 tou. Ou mèt ale. Tou gade ki boul ki te bay a midi a. Oh. Wouch, men pas, men pas, pas pou pase wè nou chita pas. Jodi a m vin yon gwo fidèl wi. Chèz ba, chita pas, chita pas. Ouh, m swaf, ban m dlo m bwè, ban m dlo. Oh, bon, men met vè deyò pou m ba pastè yo m dlo. Ou pa bezwen nan kraze kò w, yon gode dlo ap sifi wi. Men pas men m plen galon dlo la. E pa vre. Se yon kès wi m gen nan yo pas. E kòman nou ye menm? Nou la avèk Jezi e bò kote pa w. Dimanch la w fè yon bèl prèch wi. Oh, bonswa pas. Oh, ou la gason m. Manmi bòlèt sa di yo pap vann 44 non. Nèg ki pa gen bòlèt tout la vin pale m sa lap di m la ki 44. Bon kounya w voye m jwe bòlèt ou di m marye 44 pa 05. Mwen k voye w jwe bòlèt. Ou wè tenten. Pas m di konsa al achte on bwat lèt pou mwen lakay moun yo ki fenk marye a. Pit la antre nan bank i jwe bòlèt, i marye boul. Humm men fi cho. Retire bal la nan vizaj m! Epi gade, gade, l ap gade w nan je l ap fè manti sou ou wi. M di m jwe bòlèt ou di m tou gade sa k te bay pou midi a. M pa met sou mantè non pas m ap bay kale wi. Pa bay kou konnen se timoun, timoun dezòd. Ou konnen bwat lèt bòlèt yo sanble mezanmi ka twouble. Wi yo sanble vre pas men li pa kap vin fè m repete bagay bòlèt anndan kay sakre a. E ki boul ou te bay? Oh, poukisa w poze kesyon sa pas? Non se jis pa kiryozite, m pa non e pa pou anyen non. E ki boul ou te bay vre? 18, 06, 14. Ou sur se 18 ki fè premye lo, piga se 16 ou wè non. Ou te jwe 16 pas. Eben boul la pa pase pre ti. Non misye dezòd wi fòk ale misye banm bò 5 sou m nan, nan non Jezi.